Sa k gen la guys, it's your boy One J dan Rapper Trapper. Jodi a la, m vin avèk yon ti nouvo vlog pou nou ankò. Nou sonje m te fè yon ti vlog kote m te al mennen manman m nan travay. So, jodi a nou pral chache l nan travay, ok? Nou pral chache l nan travay. Sa vle di, ann swiv avè m. M vle nou wè tout bagay nèt, ok? Sa k fè m fè vlog. Ann ale. Nou wè? Nou wè? Y ap vòlè pase. So guys, m preske rive la kounye a. Lè manman m ap moute machin nan, m ap fè nou konnen. Ok. Pa panse, paske m montre nou ti kal wout. Pa panse wout la pa long non. M pran kenenpòt, wout la kenenpòt 45 minit wi. Ya, 45 minit wi, wout la pa la depa non. Sa pral depan de jan w kouri a tou. Li kenenpòt inèdtan si w kouri slow. Sa vle di, lè manman m ap moute machin nan, m ap fè nou konnen, ok? So guys, men man, men man, men man. Oh, byen sa. Ou nan kamera, e man. Ou pa menm di guys yo bonswa. Oh, jan m te konnen si m te antre bò kot guys yo. Eh byen sa, e man, sipriz wi. Guys yo kontan wè w, e man. Oh, moun sot bay blan awa la. Yeah. W ap vide awa atè nan peyi sa, ou pa ka gen lajan. Jounen travay la te byen man? Ah, ben, sa pou fè, pito gen, to pa gen. Yo bloke wout yo, wi man. Sa t pase, wi. Yo bloke wout la. Bliye m bliye m pa di w sa, wi. Ou pa wè wout nou konn pase a man? Wi, bò kot Bètoni an, pou antre nan travay Bètoni an. Wi, men kounye a lòt kot ansyen an m pase. Wout sa yo, yo fè yon pakèt vye bagay ladann man. Li pa twò mal, li alo, li alo, li lage w nan menm wout la. Li lage w man, men yo still ap travay ladann, ou vin pa konn ki liy pou pran dirèk. Ou konprann? M wè l tou izi Bètoni fè la. Kounye a Bètoni kase chavire. So guys, kounye a nou pral lakay la, men man, yo wè man. Yo wè mwen, avèk gwo sitèn sou mwen, fredi nan kò mwen, mwen pè fredi. Guys, yo pa kyè de sa man. So, ann swiv. Lapli fredi. Fredi a pa pase, l fè pi frèt toujou. Gade, gade yon mayo mete, mayo kale ponyèt. Bon, m pase friz la la, wi man. M pase isi a, wi man. Roseline k ap di konsa li pa wè fredi a. Pa gen fredi, non. Li gen fredi, li pa wè fredi la. Gen fredi, man. Eh? Pase friz. Wi, man. Bon, anndan machin nan, cho pase ki? Blan ki blan, m wè blan asite, ke l di ou menm. Bon, men fredi. Bon, pa gen fredi, mon Dieu, sa. Blokis ou a la, wi. Chak ane konsa. Chak ane, man. Chak ane? Chak ane ou di, wi. Chak lè travay lage oubyen? Ane pase li la. Li la. Chak ane li la, li pa janm chanje, gon chanjman, e sa m fè l konprann. Enbyen, e limyè a yo vin mete a. Blokis, nou pran nan blokis. Blokis limyè. Men limyè a gentan bay sou nou ankò. Okipe w, ti kè yo bezwen moun pòv, okipe yo. Ti kè wi. Ti kè yo bezwen bay moun. E limyè sa gen kamera ladan l wi. Yo resi ba nou limyè a guys. So guys, nou konn man, man m pa prete ou l pa pase yon kote. Nou pral nan makèt kounye a la. Li pral achte berejèn pou l ka fè manje demen. Ou renmen berejèn nan anpil? Madam YouTube ki renmen berejèn anpil man. So guys, nou pral antre, nou pral antre nou la. Nou pral antre. Ok. Nou va achte anpil bagay. Pa gen fredi man. W ap achte dlo. So guys, nou pran dlo. Nou pran pou madam YouTube tou. El te di m achte dlo pou li. Hein? Pale espanyòl. Granmoun nan pale espanyòl? Ou pa pale espanyòl. Granmoun nan ka degaje l. Ka degaje l. Ka degaje l. Espanyòl. Lèt sa, èske gen an Ayiti, guys? Kòmante l anba si gen an Ayiti. Se lèt ou li ye. E lèt sa pa menm vann 1 dola isit la, non? Lèt sa pi gou. M ta achte pou 100 dola m lage nan bwat. 79 cents sèlman. Lèt sa, yon bon lèt li ye. Wa gou pa w. Mete l nan bagay, bagay la bon gou. Wi, bagay la bon gou. Bon gou, wi. Yon bon lèt, wi. Bon lèt, wi. Pa menm vann 1 dola, non. Wa gou pa w. Mwen menm sa kafe m bwè yo. Li bon anpil. Gentan pran 3 wi man. Gentan pran 3? 6. La lèt la ye. Ou wè patat yo guys. Nou wè bagay yo. Bon patat. Kòm vlog sa pat yon vlog makèt, m ap fè yon lòt vlog pou nou. M ap montre nou bagay yo pi byen. Ok guys, kòm vlog la pa yon vlog makèt, so m pa ka montre nou tout bagay. M panse ke vlog makèt la ap vini byento. Kontinye swiv channel la, ok? Men moun yo la ap bay blag. So guys, nou fini kounye a. Li achte yon pakèt bagay, epi l bliye bagay toujou. Ti mazonbèl la m achte konbyen kòb li sekire nou? Yon pakèt kòb man. Ou toujou ap mande kòb yo. Yon pakèt kòb yo ye. Paske m pa pran gwo moso. Pakèt kòb. Men pil bagay li achte yo. Gaz, de ti bagay pou 100 dola. De ti grenn bagay. Bon yo wè bagay yo. Yo wè bagay yo. De ti grenn bagay wi. So guys, nou anndan machin nan kounye a. L kòmanse fè nwa tou la. Kòmanse fè nwa. Ok, lè m rive lakay. Lè nou rive lakay, pa vre man? Lè nou rive lakay, n ap fè yo konnen, ok? So guys, li gentan aswè nèt. N ap antre lakay, n ap antre lakay. M pral fè nou wè Madam YouTube. M pral fè nou wè Pretty Chen Dada avan m fèmen vlog la. So guys, m lakay la kounye a, m lakay la. M lakay Madam YouTube tou. L ap bay bebe a tete. Pa ka wè tout kò nèt non. M te di, m t ap fè nou wè l, so men e madam nan. M bay tete guys, m bay tete. T ap kriye, l te leve nan dòmi. Videyo m pral lage a tou n ap wè, e jodi a m fè l. So, n ap wè. Well, nan lè n ap gad videyo sa, m ap gentan lage l, so. Yeah, videyo sa m poko ap lage l. Yeah, yo poko, MJ poko ap lage l, so. N ap gentan gade pa m nan. Yeah, so, m ap mande nou pou nou kontinye sipòte m. Mèsi anpil. M wè love yo, wi. M wè love yo. Menm si m pa ka fin reponn tout kòmantè yo, m wè love yo. M ap di nou gwo, gwo, gwo mèsi. Jan nou konnen an, it's One J dan rapè, trapper, m ap kontinye ba nou bon ti tèt vlog. Hein? Ou pa konfime sa, madam YouTube? Ah, bon ti tèt vlog. Ok? So, kòmante videyo nou bezwen an. Apre sa, m ap wè nou nan yon lòt ti videyo. Prèk! Mwen renmen ou, renmen ou, menm jan w renmen m nan. Yeah. It's 1J, the rapper tribe.